et qui les arrache au danger. Nou gen de machin agrikòl, sa se yon machin tou nèf, ki poko menm gen yon mwa. Lòt la se yon machin dezyèm men li ane 2017. Se ke li gen 7 an ap travay, se nòmal si gen 7 an ap travay, fò l ap bay pwoblèm. Rien de maji. Se vre sa egziste an Ayiti, men une fois encore ke sèvitè de Dye a, kay li pwoteje, mezon l pwoteje, lavi l pwoteje, e ke an jeneral ke nou pa kwè ke se sipèstisyon ki fè machin yo ap mache plis ke machin sa yo tou se machin nou, an tèm de ke ki te nan zòn Bayara ap koupe diri, ebyen ke la charité bien ordonnée kòmanse pa swa menm. Si diri m nan bon, li merite koupe, nou oblije retire l nan chan diri ke li a pou vin koupe, men machin sa menm ke se kon gwo pàn ke l te genyen, nan mwens ke inèdtan, pyès la gentan pral monte, epi ke tou le de pral fin koupe diri a pou ke nou kapab travay. Men nou pa, nou menm nou pa kwè ke se sipèstisyon, paske byen ke sa egziste, men nou pa kwè sa. Nou pa kwè sa, nou konnen ke Dye, une fwa ankò, ap gade nou. Ok, e talè a ou di ou fè apèl a Venezuela, tout lòt nasyon. Venezuela, Larisi, une fwa ankò, bon, nou pa gen gouvènman ayisyen. Piske nou pa gen gouvènman, menm jan yo y ap travay pou lòt nasyon, men nou fè apèl a lòt gouvènman sa yo pou wè si yo ka vin pote nou sekou, pote nou konkou. Paske jan m di w lan, kòman w vle jiskaprezan, kanal la nou bezwen ranblè, nou bezwen wòch, e ke Leta pa janm vini, epi Leta toujou ap eksplwate nou, peze nou a outrans. Non sèlman lè lajan sa yo monte Pòtoprens, lapolis pa ka touche, pwofesè pa touche, gen anpil anplwaye Leta ki pa touche, men menm moun sa yo tou, yo manke kwomozòm, paske ou pa ka kite yon gouvènman nan tèt ap fè ke ou kraze yon sistèm k ap bon pou ou, pou pitit pitit ou. Sa vle di ke gen de pozisyon mwen m ta va ye nan Leta. Tan pou m ta dakò pou m pa vini nan latè, pou m pa ede pèp mwen. M pito demisyone, m rete avèk pèp mwen. Gade Ariel ale. Ebyen ke nèg ki te la yo kòm minis agrikilti, kòm minis TPTC, ki pa janm vin ede nou, m ap mande ki wont ke yo genyen. Sa vle di ke nèg sa yo, sa fè m di w ke anvan nèg sa yo pran pouvwa a, ebyen ke enperyalis la, yo dezimanize nèg yo, yo vin pa imen ankò. Si yo imen, yo imen pou lòt nasyon, e nou te wè l, yon fwa ankò nan karaktè Ariel. Lè gon moun ki mouri aletranje, Ariel gentan monte pou l fè deklarasyon, pou l voye des mots de sympathie. Ebyen, lapolis mouri, anpil moun mouri, li pa janm di anyen. E se prèv ankò nou di ke sispann rele Leta sa, nou pa gen Leta, se nou k pou mete yon Leta, pou nou fè yon Leta k ap pran responsablite l, k ap jwe wòl li. Nouvo gouvènman sa vle di ou pa kwè nan li? Jamè! Se toujou nou di ke menm esklav a talan yo, menm esklav de metye yo k ap sèvi kolon yo. Kolon sa yo se menm kolon ki te mete nou nan lesklavaj la, se yo menm ki vin mete nou nan sistèm neyokolonyal. Nèg sa yo se ranmase lajan peyi a, ranmase peyi, richès peyi a, ale lakay yo, men yo pa dakò peyi a, yon fwa ankò, ke avanse. Nou di ke yo toujou vle pou peyi a rete kòm yon tab pou yo koule tout vye pwodui ke yo pa bezwen lakay yo, nou menm pou nou pa fè anyen. Se konsa w wè yo tiye kakawo, yo tiye kafe, yo tiye chadèk, yo tiye zoranj, yo tiye kokoye nou yo, epi pou y ap voye ti ji malfèt voye ban nou. Yo tiye kochon, pou yo voye pye kochon ban nou. Yo tiye poul nou yo, pou yo voye poul blanch ban nou, epi nou menm ke nou dakò. Nou di ke peyi a se pou Ayisyen, se le moman ankò pou nou louvri je nou, pou nou federe peyi a, chak depatman yon gouvènè, lajan k fèt nan depatman rete nan depatman an, chak depatman ap gen pwòp èpòt yo, pwòp inivèsite yo, pwòp lopital yo, pwòp ministè TPTC pou fè wout pou yo, e pwòp rezèv petwolye nou, pwòp izin sikriyè nou, pou ke chak depatman endepandan e ke e la depatman ap pral fè konpetisyon avèk depatman e w ap wè nan 2 zan n ap gen yon peyi devlope.